si nou evite pou nou pa pran nan sa dwòg la kapab pote. E Labib deklare klèman, li di fòk nou pa lage tèt nou nan bwè bweson. E an Oze 4, le vèsè 11, Pawòl Bondye di, La prostitution, le vin, le moût enlèvent l'entendement. On moun ki lage tèt ou nan bwason, sa kapab retire bon sans ou. Se sa liv Oze di. Maten an, nou pral pale de 5 bagay ke dwòg la kapab fè dans la vie de l'homme. Nou pral pale de 5 gwo danje ki genyen lè moun ap pran dwòg. E sesi, maten an nou pral di w ke ladwòg pa yon danje pou sèlman lajenès, men pou ou menm tou k ap koute nou maten an, ladwòg se yon gwo danje. Si nou pran egzanp, Noé n'était pas jeune quand il buvait le vin. Noye pa t yon jenn gason lè l te pran diven an jiskaske l sou. Noye se te yon granmoun de 600 ane. Donk, kisa sa vle di pou ou menm k ap koute maten an, pou ou menm ki se granmoun ki gen cheve blanch, dwòg la se yon danje pou ou menm. E pou sa yo ki deyò a, dwòg la se yon danje. E nou pral di w maten an tou, e pa sèlman pou moun k ap itilize dwòg ke l se yon danje, pou ou menm tou ki p ap itilize dwòg, li se yon danje. Men kòman li se yon danje pou ou menm? Premye gwo bagay ladwòg fè lakay de lòm, san nou pa vle repete sa nou te di diran tout semèn nan, ladwòg kondwi a la povrete. On moun ki nan bwè bweson, on moun ki nan lage tèt li nan tout kalite debòch, moun sa, menm lè l te rich, moun sa, menm lè l te gen lajan, menm lè l te gen anpil byen, to ou ta, li gen pou l vin pòv nan lavi li. Pwovèb 21, vèsè 17 di li klèman, Lè ou renmen plezi, w ap toujou pòv. Lè ou renmen bwè bweson ak bon manje, ou p ap janm gen lajan. Se sa dwòg la fè lakay moun. Se sa moun ki renmen bwè yo ap devni. E Labib deklare, moun ki renmen bwè bweson, moun ki renmen lage tèt yo nan debòch, nan bwè bweson jiskaske yo sou, moun sa yo gon sèl travay nan lavi yo, se mache mande moun tout lajounen. Nou pa vle ba ou manti maten an. Tout moun ki la, nou ta renmen w fè yon envestigasyon. Gade tout moun k ap lage tèt yo nan bwè bweson. Tout moun ki nan lage tèt yo nan bwè towo, nan bwè prestij, nan bwè ragamann, nan bwè dezewo, nan bwè tout lòt kalite dwòg, tout lòt kalite bweson ki kapab fè moun pèdi tèt yo. Gade byen lè yo rantre nan yon ba, kisa yo di? Bòs, tanpri souple, fè yon grenn byè pou mwen non. Tanpri souple papa, fè yon grenn byè pou mwen. Paske dwòg la leve sans yo, li fè yo konprann ke mande tout lajounen se pa yon wont. Se pou rezon sa, yon kretyen dwe gen wont. E pou w gen wont, pou w pa nan mande tout lajounen, kisa w dwe fè? Ou dwe evite ladwòg. Ou dwe evite bwè bweson alkowolize ki kapab fè w pèdi tèt ou. E kisa ki fè li antrene lòm a la povrete? Lè moun ap pran dwòg, lè moun ap bwè bweson pou l sou, jiskaske l pèdi tèt li, bagay sa yo pa satisfè le corps de l'homme. E tout tan l pa satisfè kò w, l ap di w bwè, bwè, bwè. E tout tan w ap bwè, kisa k ap pase? Se lajan w ap gaspiye nan lavi w. E nou kapab gade tou nan Pwovèb 23, vèsè 21, li di klèman, Paske moun k ap fè metye bre ak moun ki afre ap vin pòv nan lavi yo. Si ou pase tout tan ou nan bwè, kisa k ap pase w nan lavi a? W ap vin pòv. E ou menm ki pa vle pòv maten an, evite pran dwòg. E menm lè w wè dwòg la ta bèl jan l te ka bèl, menm lè w wè bweson an te ka bon jan l te ka bon, ou dwe evite pran dwòg. E piske ladwòg kondwi a la povrete, e piske dwòg la fè moun vin pa gen lajan, li pwodwi yon dezyèm konsekans. E dezyèm konsekans ke l pwodwi dans la vie de l'homme, li pouse moun meprize w nan sosyete a. Gade byen, ou menm jenn gason, ou menm jenn fanm ki lage kò w nan fimen, ou menm granmoun ki lage kò w nan fimen tou, moun pa gen menm respè yo te gen pou ou nan sosyete a. Moun pa gen menm estim ke yo te gen pou ou nan sosyete a, paske ou lage tèt ou nan dwòg e ou vin pòv, moun pa vle wè w. Se pa yon bagay ke mwen menm mwen envante. Pwovèb 14, vèsè 20 di l klèman, lè ou pòv, ou pa gen zanmi. An nou repete mo sa ansanm avè m. Lè ou pòv, ou pa gen. dwòg. Kisa k fè w pa gen zanmi? Moun vin meprize w. Moun vin pa vle ret kote w. Moun vin wè w kòm yon bèt nwa. Moun vin wè w kòm yon salte. Moun vin wè w kòm yon malpwòpte. Se pou rezon sa ou dwe evite pran dwòg. E menm Pwovèb 14 le vèsè 20 li di, lè ou rich, ou plen zanmi. Lè ou rich, kisa w genyen? Ou plen zanmi. Ou plen zanmi. E pa zanmi ou genyen. Lè ou rich, ou plen zanmi. Ou pa menm bezwen al chache zanmi. Yo menm menm vin jwenn ou. Men lè ou pòv, menm moun ki te zanmi w, kisa yo fè? Yo kouri ale kite w. Ou menm maten an jenn gason k ap tande m, ou menm ki konn abitye pran dwòg, ou menm ki gen zanmi w ki lage nan dwòg, ou menm ki gen pitit ou ki lage nan dwòg, pa kite yo meprize l nan sosyete a. Di l sa l ap fè a pa bon. E nou di, lè moun pran dwòg, ou vin pa gen lajan. E menm pwovèb di klèman, lè ou gen lajan, ou toujou gen zanmi. Lè ou gen lajan, kisa ou toujou gen? Ou toujou gen zanmi. Men lè ou pòv, dènye zanmi, kisa yo fè? Yo vire do ba ou. Se yon nesesite pou nou pa kite ladwòg antrene nou a la povrete. Se yon nesesite pou nou pa kite moun pran nou pou sa nou pa ye nan sosyete a. Gon pawòl ki di dans le livre de Proverbes, men kisa l di, Lè ou pòv, ata menm frè ou, li pa vle wè w. Lè ou pòv, ata menm frè ou, kisa l pa vle fè? Ayayay, ayayay. M pa vle pou nou di se pale mal. Men nou tout se moun andeyò. Nou tout gen fanmi. M ta renmen pou gade nou sosyete. M ta renmen pou gade nou fanmi. Swa ki gen 3 pitit, swa ki gen 2 pitit, swa ki gen 5 pitit, swa ki gen 10 pitit. I te mèt se dènye pitit la ki gen plis lajan, se li yo bay plis respè nan sosyete a. Evite pou se pa dwòg ki pou fè w pòv. Lè ou lage kò w nan tout kalite bagay, lè moun meprize w nan sosyete a, lè moun pa konnen w, lè ou pa gen non nan sosyete a, ayayay. A, lè papa w mouri, lè manman w mouri, se lè sa w pral wè ki kote moun ap meprize w. Ayayay. Mwen m gen gran frè m mwen te Matenson, si nou ankò vivan, si nou ankò vivan, si mwen menm, nou tout rès 4 pitit papa m yo vivan, le jou ke yo ta va chante antèman papa m, le jou yo ta ka va chante antèman manman m, m espere se Mete Matenson k ap pran lapawòl la. Men si l lage tèt li nan dwòg, moun pa konnen l, li pa fè non li, sensèman sosyete a ap mal wè l lè l kanpe devan an. Oh, èske nou pa konn wè sa nan sosyete nou an? Di pitit nou yo evite pran dwòg pou moun pa meprize yo, pou yo pa pran wont nan sosyete a. Di pitit nou yo evite pran dwòg pou lè yo se premye pitit, pou moun pa fè yo pase kòm dènye pitit. E pa menm dènye pitit, anpil fwa yo retire yo nan fanmi nan nèt. Kisa k fè sa? Moun nan lage tèt li nan debòch. Gen de moun papa l, manman l konn menm rive mouri, konn menm rive gen pwoblèm, li pa menm gon rad pou l al vizite manman l ak papa l kote li a, men li toujou gen kòb pou l bwè gwòg. Moun ap meprize w nan sosyete a. Evite, evite lajenès. Evite ou menm granmoun k ap tande. E pa sèlman lajenès ki pou evite, men fòk paran yo jounen jodi a kapab di pitit nou yo evite pran dwòg. E Labib deklare klèman dans le livre des Proverbes, on pitit ki nan debòch, i son wont pou manman l ak papa l. Ou menm manman papa ki pa vle wont nan sosyete a, di pitit ou a evite pran dwòg. E sa n ap di w la gen des exemples bibliques. Si nou raple nou de l'histoire de l'enfant prodigue, on nèg ki te gen lajan, lè l kite lakay papa l, kote l ale a, li gen anpil zanmi, li gen anpil moun k ap kouri dèyè l, se pasi pala fanm ap kouri dèyè l, l ap gaspiye lajan. Men lè l vin pòv, èske l te gen zanmi? Li pa t gen zanmi. Okontrè, lapovrete pouse l al fè bagay sal nan sosyete a. M sonje an janvye m te di sa, lasosyete te mal wè misye, misye te menm al travay nan pak kochon. E non sèlman misye al travay nan pak kochon, li te menm anvi manje nan manje kochon yo. Men malerezman pou li, yo pa t aksepte l manje. Lè w vin pòv, anpil fwa, ekskize m, menm kochon pi byen viv pase. Men se lè ou te gen lajan. Pa kite w vin pòv. Lè w vin pòv, anpil fwa, m ap ba w, m ap di w sa kòm konsèy. Anpil fwa lè w gen kòb, ou sou yon machin. Anpil fwa lè w gen kòb, ou sou yon motosiklèt. Ou k ap pase, w pa wè yon moun. Se wout la w ap gade, ou pa wè moun nan. Ou ka sou machin ou k ap pase ou pa wè moun nan. Se wout la ou t ap gade. Ayayay, jou machin sa kraze, ou pa gen kòb pou achte machin sa, se kounye a ou pral wè kote moun ap meprize w nan sosyete a. Se kounye a ou pral wè kote moun ap fè stil sou ou. Se kounye a ou pral wè moun ap gade w k ap di, Hum, kounye a ou pa wè l? Gade l kounye a, l apye kounye a. Men li papa. Atansyon. Evite. E twazyèm bagay ke dwòg la fè lakay de lòm, c'est une ruine pour la vie de l'homme. Se yon dezas pou lavi lòm nan. Se yon pwoblèm pou lavi lòm nan. Se yon traka, se yon tèt chaje pou lavi lòm nan. Nou sot li an Jenèz 9, vèsè 20. Nou sot wè istwa de Noye. Lè Noye fin pran bweson an, misye sou, kisa k pase misye? Misye vin pa konnen kisa l ap fè. Misye vin pa konnen kisa l ap fè. Li rete toutouni. E lè l rete toutouni, kisa pitit li yo fè? Youn nan pitit li yo ki rele Kam pran betize misye. Pran pase misye nan tenten. E selon Labib menm, selon sa yo di, lè yo di quelqu'un découvre la nudité de l'autre, sa vle di ke ta sanble Kam ta menm kouche a papa l. Se yon dezas pou lavi de lòm, nou konnen istwa de Lo. Pitit fi Lo yo te bay Lo bwè bwason, yo te bay misye bwè diven, misye vin sou. Lè misye vin sou, kisa k pase? Pitit yo kouche a misye. Kisa m vle di w maten an? Si w lage kò w nan bwè bweson, si w lage kò w nan dwòg, moun ap itilize w mal. Gade byen, les énergumènes de ce pays, les sbires, les vagabonds de ce pays, gade ki tip moun yo ye. Les exécutants de ce pays, gade ki tip moun yo ye. Lè w senatè, lè w depite, lè w òm politik bezwen fè yon moun fè yon bagay ki sal pou li nan sosyete a, ki moun li itilize? Se toujou moun k ap pran dwòg. Se toujou moun ki renmen bwè bweson. Men ou menm la ki la maten an, ki moun serye, ki sanble moun serye, moun p ap ka itilize w. Se yon dezas pou lavi de lòm. Se yon tèt chaje pou lavi de lòm. Avan menm David te fè plan an 2 Samyèl 11 pou l te voye touye Iri, moun k ap li tèks la byen, 2 Samyèl 11 vèsè 13, premye sa David fè, li bay misye manje, epi li bwè, lè misye bwè kisa k pase misye? Misye sou. Ayayay! Moun pa itilize moun konsa. Pa kite lè w antre yon kote pou moun di konsa, Kisa m ta fè pou ou? M ta fè yon de grenn byè la pou ou? Non, non, pa kite moun panse nan lavi a pou ou. Sitou lè w jèn. Pa kite se moun k ap deside pou ou nan lavi a. Deside ou menm menm. Bondye ba w kapasite sa. E n ap di w trè byen, m ap ba w istwa de wa. De wa. Ou mèt envestige yo. Youn te rele Simon, epi lòt la te rele Olofèn. Yo te bezwen touye Simon kòm wa. Ou konn ki sa yo fè? Yo bay Simon bwè gwòg. Menm moun ki bò kote l yo bay Simon bwè gwòg. Lè Simon fin bwè gwòg, Simon sou. Epi ki sa k pase? Yo touye Simon avèk tout pitit Simon yo. Se yon istwa moun ki jèn kapab envestige l sou entènèt. Yo tiye Simon avèk tout pitit li yo. Se pou sa nou di w se yon dezas pou lavi de lòm e menm pou lafanmi. Olofèn, menm bagay. Pou yo te touye Olofèn antanke wa. Se yon fanm, wi, ki te touye misye. Yon fanm ki rele Jidit. Kòman l touye misye? Pou l touye misye, premye sa l fè, li bay misye bwè bweson. Li konnen antanke fanm, li pa ka goumen a misye kòm gason. Men li di, m ap itilize yon toknik. M konnen Olofèn renmen bwè bwason. M konnen l renmen bwè wonm. M renmen konnen l renmen bwè gwòg li. M ap bay gwòg. E lè l fin bwè gwòg la sou, l a pa konn sa l a fè epi m a foure yon kouto nan gòjèt li. Nan sosyete pa w la, konbyen moun yo bay bwason nan kleren? Konbyen moun yo bay pwazon nan kleren? Konbyen moun yo pwazonnen nan towo? Konbyen moun yo pwazonnen nan prestij? Se pou rezon sa nou vin di w se yon danje ou dwe evite. Se yon danje, se yon dezas. E pa sèlman pou lòm endividyèlman, men pou lafami osi. Se yon danje. Nan tèks nou t ap li maten an, gade byen ki sa k pase. M ta renmen legliz la ansanm avè m. Ki moun ki te bwè diven an? Legliz, legliz, ki moun ki te bwè diven an? Ki moun ki te sou? Ki moun, sou ki moun malediksyon te tonbe? Sou Noye oubyen sou pitit Noye? Noé a. Ayayay, malédiction pour la famille, c'est un danger pour la famille. Noé di, maudit soit Canaan. E se menm Kanaran sa ke Letènèl, an Jenèz 12, pral ofri a mesye ki rele Abraram, e apre a Jakòb, ki apre pral devni Israël. Li di konsa, lè w va rantre nan tè Kanaran, ou pa gen lòt bagay pou fè. Tout moun ou va rankontre la, se touye yo tout. On danje. On danje. On moun pral di m konsa, on Bondye ki mizerikòdye, ki konpatisan, lan a la kolè, poukisa l òdone on bagay konsa? Men non! Se menm Letènèl sa ki di nan vèsè anba an Egzòd 34 vèsè 7, li di, li fè gras jiska la milyèm jenerasyon, men ki pini jiska la katriyèm jenerasyon. Evite pran dwòg pou li pa yon dezas pou fanmi w. Evite pran dwòg pou w pa kite pitit pitit ou yo nan pwoblèm. Gade byen, medam lo yo te bay lo bwason pou misye te ka sou, e misye te rive sou, e se misye ki te sou, e se misye ki te bwè diven li. Men lè w gade byen, de pitit fèt, Moab a Amon. Lè pèp Izrayèl ap antre nan Kanaran, kisa Letènèl di? Sou pasaj ou, detwi moun sa yo, paske se vagabon yo ye. Se yon danje li ye pou ou. Se yon danje li ye pou fanmi ou. Ou menm papa, petèt ki pa vle pale pitit ou yo pou yo kite dwòg, pou yo kite bwè bweson alkowolize, m ap di w trè byen, se yon danje li ye pou lavi moun sa yo. E finalman, senkyèm nan, se ki moun Bondye pini lè yo pran dwòg? Ki moun Bondye pini lè yo pran dwòg? Ou bezwen konn sa maten an. Petèt ou kapab di gon bagay nan sosyete nou an. Gade byen nan sosyete ke n ap viv la. Gen nèg ki pa bwè bweson, men ki fòse moun bwè. Maten an, ki moun Bondye pini akoz de ladwòg? M vle sa rantre nan tèt ou. Bondye pini tan moun ki pran dwòg la e moun ki fòse lòt la pran l. Si mwen menm frè Metzly, m pa nan bwè diven pou m sou, m pa nan pran de zewo pou m sou, m pa nan pran ofisye pou m sou, men si m ap fè ti Jan pran l jiskaske ti Jan sou, kisa k pase? Madichon pou mwen. Menm lè m p ap pran l. Abakik 2 vèsè 15. Sa di nan Abakouk 2 vèsè 15, Madichon k ap fè, madichon pou moun k ap fè moun parèy yo bwè pou avili yo. Yo vide bweson pou ba yo jouk yo sou, madichon pou moun sa yo. Menm lè m pa nan bwè bweson, si m rantre nan yon ba, yon nèg di m fè de grenn byè pou li, se pou m di l non! Fòk ou gen kouraj sa a. Pase madichon p ap pou li sèlman, madichon va pou ou. Ou menm ki direktè lekòl, ou menm ki se pwofesè lekòl, ou menm ki se gwo otorite nan sosyete a, ou menm ki gen lajan nan sosyete a, lè w rantre yon kote yon nèg di w fè de grenn byè pou li se pou di l non. Poukisa? Paske madichon va pou ou. Atansyon! Madichon va pou ou. E nou sot li sa nan Jenèz 9. Nou sot li l. E nan Jenèz 19 li la tou. Ki moun ki te bwè bweson an Jenèz 19? Se te Lò. Ki moun ki te ba li l? Se te pitit li yo. Men pou ki moun madichon te ye? Se te pou de pitit fi li yo. Madichon pou moun k ap fè moun bwè. Madichon pou moun k ap bay moun dwòg. Maten an kisa nou envite w byeneme? Nou envite w klèman. Kòm kretyen, ou dwe gen yon atitid kretyen kèlkeswa kote w pase. Nou pa di w pa rantre nan yon bar. Nou pa di w pa rantre kèk kote yo vann bweson alkowolize. E pa sa m vin di w maten an, m p ap vin ba w manti. Men sa m vin di w maten an, pa bay moun bwè bwason alkowolize. Kòm kretyen on sèl bagay ou gen pou fè lè w rantre on kote avèk moun, se sa ki di an Efezyen 5 vèsè 19, lè n ap pale youn ak lòt, se pou nou itilize sòm yo, kantik yo, chan yo, se bagay konsa pou nou itilize, men se pa fè moun bwè. Se pa di m se kretyen, m pa nan bwè men m ka bay lajan. Non, pa gen bagay konsa. Kòm kretyen ou dwe gen yon bon atitid. Atitid ou kòm kretyen, se evanjelize tout moun ki nan bwè bweson alkowolize. Se evanjelize tout moun ki nan dwòg. Ou ka di maten an, ou pa nan dwòg. Men èske w pa gon responsabilite? Wi, ou gon responsabilite. Se ale evanjelize moun sa yo. Se pa afiche menm atitid ansanm avè yo. Gade, Sèm e Jafèt, yo pa t afiche menm atitid ak Kam. Mesye sa yo di, si w fè l konsa, mwen m ap fè l konsa. Ki relasyon mwen menm ansanm avè w nou dwe genyen a moun ki nan bwason? Sèl relasyon m dwe genyen a moun sa yo, m pa di pou al ènmi avè yo, men se preche moun sa yo levanjil. Se fè yo soti nan bagay ki kapab pèmèt yo sou. Se fè yo soti nan bagay ki ka pèmèt yo pèdi tèt yo, ki ka pèmèt moun itilize yo pou di yo konsa, Il est un nom. Un nom béni et saint, un nom divin que nul n'implore en vain. De ce nom vient le salut des humains, le nom de Jésus, précieux Jésus. Glorieux nom, glorieux nom, glorieux nom, glorieux nom, le nom de Jésus, précieux Jésus. Il est un nom, le seul qui fut, nom par lequel je puis être sauvé. De tous les noms, de tous les noms. C'est le plus élevé. Oh, le nom, le nom. Le nom de Jésus. Glorieux nom. Glorieux nom, glorieux nom, glorieux nom, glorieux nom. Le nom de Jésus, précieux. M pral di w yon bagay, m pral di w yon bagay. Pwovèb 23 di, du verset 21 jusqu'au verset 33, lè moun bwè bweson, men sa k pase yo, tèt yo vire, lòlòj yo vire, yo pa wè devan, yo pa wè dèyè. Men lè w gen Jezi nan lavi w, ou s on lòt moun. Lè w gen Jezi nan lavi w, lòlòj ou pa ka vire. Lè w gen Jezi nan lavi w, moun pa ka fè w fè tenten. Lè w gen Jezi nan lavi w, ou pa pè moun. Lè w gen Jezi nan lavi w, ou s on moun ki eklere. E sa m ap di w la s on bagay ki serye. Lè w gen Jezi nan lavi w, menm lè otorite sou tè sa a, ou pa pè yo, paske se Jezi ki pi gwo otorite w genyen l deja. Ayayay! M ap di w byen, lè w bwè bweson, men sa k pase. Frè Jan la, lè m fin ba w de twa kout gwòg, m dwe bay ti frè entèl de twa kout baton pou mwen, ou pa gen bon sans ou se ale w prale. Lè m di w fè yon bagay, se fè w pral fè l. Lè m di w mache, se mache w ap mache. Lè w fin sou, m ka menm fè dega sou ou, m ka menm fè sa m pa t dwe fè sou ou, m ka menm fè bezwen m sou ou. Ayayay! Men m ap di w, Jan, Jan, Jan avèk Pyè te devan wa, te devan le tribinal. Yo te arete nèg sa yo. Yo te di mesye m entèdi nou pou nou pale du nom de Jésus. Lè moun yo panse nèg yo pral pèdi lòlòj yo, ayayay, nèg yo di konsa, si gon lòt non ki kapab sove moun, si gon lòt non ki kapab geri, si gon lòt moun sou tè a par lequel je puisse être sauvé, se pou ban mwen l. Men si w pa ka ban mwen l, m ap di l le nom de Jésus, glorieux nom. Ayayay! Le nom de Jésus, se sa pou prezante moun yo maten an. Pa vire lòlòj yo. Ba yo yon Jezi, kèlkeswa sitiyasyon, pou yo konnen kisa y ap fè. Ba yo yon Jezi, kèlkeswa kote yo rive, pou yo konnen tèt yo dwat, yo p ap fè tenten, men pa ba yo bweson pou y al lage kò yo nan devagan. Malediksyon pou ou. Ayayay! Pa gen espwa nan dwòg la non mezanmi, nou te konn sa? Pa gen espwa ladan l. M ap di nou trè klè, m ap di nou trè klè, nou konnen tout moun ki te gwo dilè dwòg ann Ayiti yo, nou mèt al envestige. Envestige pou mwen. Di m konbyen nan yo ki mouri a 50 an. Vin di m konbyen nan yo ki mouri a 60 an. Vin di m konbyen nan yo ki mouri a 55 an. Yo tout mouri jenn gason. Vin di m konbyen nan yo ki kouche sou kabann yo, yo mouri. Vin di m konbyen nan yo ki kouche sou kabann lopital yo mouri. Moun sa yo se toujou nan lari yo mouri tankou chyen. Men kite m di w, gon bagay ki di, Il est un nom qui signifie espoir, qui rend heureux, qui rend heureux, chassant le désespoir, gloire à Dieu. En ce nom saint, Dieu peut nous recevoir. Le nom de Jésus, précieux et glorieux nom, glorieux nom, glorieux nom, glorieux nom. Aïe, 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 le nom de Jésus. Le nom de Jésus. Alléluia. Il est un nom qui guérit et qui console. Il est un nom qui guérit. M vle se non sa pou kenbe, e pa dwòg. Si doux, si beau, qui pardonne. Lè w pran dwòg, moun p ap padone w. Et merveilleux, puissant par sa parole, le nom de Jésus, précieux. Moun sove yo a di glorieux nom. Glorieux nom. Ay, précieux Jésus. N ap di w maten an, byenneme. Tande byen maten an. Pa kite moun fè w rantre nan dwòg. Pa kite moun ba w bweson lè w fin pran li pou nan mawon. Gade byen lajenès, nou gen entènèt devan nou, nou gen telefòn entelijan nan men nou, nou konn manevre konpyoutè. Di m konbyen moun nou konnen nan dwòg k ap dòmi trankil lakay yo? Di m konbyen moun nou konnen k nan dwòg ki pa gen yon machin tente, ki pa gen de twa zam nan bak machin li? Di m konbyen moun ki nan dwòg k ap dòmi nan yon sèl kay? Men si jodi a ou wè w ap dòmi nan yon sèl kay, se gras a Dye. Si jodi a ou wè w ap dòmi, ou ka mache san pè, san krent, ou p ap gen kontraryete a lapolis, ou p ap gen kontraryete avèk lòt dilè dwòg ki pral touye w pi devan, se gras a Letènèl. Rete kote w ye a. E nou vle di w pou w rete kote w ye a, paske si w rete la, fanmi ou p ap gen pwoblèm. Si w rete la, ou p ap vin pòv nan sosyete a, menm lè w te rich. Si w rete la, moun p ap meprize w. Si w rete la, ou p ap atire la malédiction de Dieu. Okontrè, ou va attirer la bénédiction de Dieu. E lè w atire la bénédiction de Dieu, au dernier jour, lè twonpèt la va sone pou legliz la moute, ou va youn nan moun sa yo ki va moute. Que le Seigneur vous bénisse. Jèn yo frape men nou a la glwa de Dye. Ann kriye yon Jezi! Jezi! Non sa ki geri, ki konsole, ki chase.